Nou pati nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, bourik chaje pa kanpe, nou sou chanèl manman penba, se Black Pierre, map di nou mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, ou menm ki te kite yon kòmantè, map di nou mèsi paske mwen wè nap edem fè travay sa, mwen menm yon sèl m pa an mezi poum te ka fè travay sa mezanmi. Se konsa map di nou anpil mèsi a chak fwa nou sonje mwen, m di nou anpil mèsi tout zanmi, tout fan mwen yo, Black P ap remèsye nou anpil. Nou konnen nou pati, nou trè prese, nou pral antre nan manman penba, nan enfòmasyon an, nan pye verite a. Jodi a nou konnen se 3 novanm 2021, jodi mèkredi a, kote nou konnen se gwo gede, malerezman nou konnen pwoblèm peyi nou ki kap vale tèren, pwoblèm ensekirite nan peyi nou kap vale tèren nan peyi Dayiti, men nou konnen nou menm nou la depi Bondye ba nou ti souf la, fòk nou al chache verite a, fòk nou al chache dezenfòmasyon kap fè laktyalite nan peyi Dayiti, kote nou konnen pwoblèm peyi Dayiti a, lap se ensekirite a, se pwoblèm ensekirite a ki toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti, kote moun pa ka viv anpè. Mezanmi nou konnen le 400 mawozo ki gen nan tèt li se Lamò 100 jou, kote li menm Lamò 100 jou te kidnape 17 misyonè ameriken ki te gen yon kanadyen ladan ni mezanmi depi se lafwa denyè a, men tout sa, tout presyon Etazini bay Lamò 100 jou li menm, li di li menm li pa pran nan presyon, li pa pè anyen, paske se toplen nan Lamò 100 jou ye, lè l vle frape lestomak li, li frape lestomak li, tout presyon ameriken bay Lamò 100 jou, Lamò 100 jou pa vle negosye pou l lage 17 misyonè ameriken sa yo ki anba grif Lamò 100 jou, kote Lamò 100 jou li menm li di li pa wè, li pa tande, se 17 milyon de dola X li konnen, vèt tankou yon powo, se konsa Lamò 100 jou li menm li t ap negosye lajan sa. Mezanmi, E leta Ozetazini fè yon gwo deklarasyon kote yo di w se leta nan peyi Dayiti ki gen ti mesye yo konsa, yo menm yo pa konn negosye avèk bandi, yo menm se mache yo mache pran bandi, se souflete yo souflete bandi. Ebyen Lamò 100 jou li menm li te fè deklarasyon n, li te di yon yota p ap soti nan kòb sa, se 17 milyon l ap, se 17 milyon l ap deklare. Gen moun ki te fè konprann gen anpil nan blan yo ki te kòmanse enfekte paske kote yo mete yo a gen anpil moustik k ap pike yo, dlo y ap bwè a si li pa nan lojik, li pa trete paske nan zòn kote yo ye a se kòmsi m ta ka di nou se nan yon zòn envivab kote nèg gwoup 400 mawozo yo kidnape moun sa yo, yo pa nan bon kondisyon. Men, gen anpil moun ki t ap reflechi, ki t ap di yon, tankou peyi Etazini se yon grand pisans, paske lè yo pale nou de grand pisans, yon grand pisans li dirije lemond, sa k ap fèt, ki sa k pase pou Etazini poko met pye l atè toujou sou ti pwent tè papa Desalin nan pou ta vin delibere 17 misyonè ameriken sa yo ki gen yon Kanadyen ladan yo, sa k ap pase? Ebyen, nou konnen Etazini li menm, anvan n aji, li pran tan, anvan li fè anpil aksyon, li pran tan. Ebyen, daprè enfòmasyon n ap konnen la, depi avanyè la, gwoup ame Etazini an la gentan mete pwent pye l sou ti pwent tè papa Desalin nan, paske yo di w yo menm fò yo jwenn 17 ameriken yo ki gen yon kanadyen ladan l, daprè enfòmasyon, e Lamò 100 jou li menm li kanpe, li di w li menm li p ap negosye, li di w li menm li tou pare paske l ap frape lestomak li byen, paske li di w li menm li se towo plenn nan, se li menm k ap kòmande plenn nan. E konsa bagay yo ye, anpil gwo nouvèl k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti. Men on sèl bagay m ap mande mezanmi, se pa gwoup 400 mawozo senpleman k ap fè aksyon nan peyi Dayiti, se pa gwoup 400 mawozo senpleman k ap pwomèt zak malonèt nan peyi Dayiti mezanmi. Ti mesye sa yo fè anpil moun soufri, yo fè anpil manman pitit ak kòd nan ren yo, pwoblèm ensekirite k ap vale yon peyi mezanmi, kote touris pa ka antre nan peyi a, dyaspora pa ka antre nan peyi sa a mezanmi pou vin envesti nan peyi a, e nou konnen byen kisa. sa k kenbe yon peyi, se touris, se dyaspora, moun k ap vin envesti. Men si pwoblèm ensekirite k ap vale tèren nan yon peyi, ki bò moun ap pran chans pou pote boure anndan peyi Dayiti, jan peyi Dayiti vin envivab la, jan peyi Dayiti vin ensekirite la, mezanmi, ofiramezi, se konsa pwoblèm yo pi rèd nan peyi Dayiti, mezanmi. Ebyen, se konsa nou aprann, nou konnen la, daprè enfòmasyon, prezidan Luis Abinader li menm ki gentan voye konbyen mil sòlda dominiken sou fwontyè a la, ki pou pwoteje fwontyè a la, paske daprè enfòmasyon nou konnen, se tout peyi ki ta vle ede Ayiti batay kont pwoblèm ensekirite sa a k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Pa gen peyi ki dakò sa, paske pèp ayisyen an soufri twòp, pèp ayisyen an pran twòp kalòt, pèp ayisyen an, lè m di nou sa, mezanmi, se tèt chaje, tèt chaje nèt, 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 an jeneral. Daprè enfòmasyon nou konnen, lapolis kenbe youn nan nèg 400 mawozo yo, yon timoun misye ye, men nou konnen depi nèg la li menm li ka pote zam, li ka fè aksyon malonèt, li pa timoun. Kounye a, daprè enfòmasyon nou konnen la, nou jwenn la, gwo nouvèl cho, misye kòmanse ap pale la, yo mande misye nan ki baz li ye, misye deklare klè, se nan gwoup 400 mawozo li ye, men misye sanble li menm se yon piti, apèn misye gen 20 tan, se menm jan m ap di nou an, depi nèg la ka pote zam, li ka fè tout aksyon, depi nèg la ka pote zam, kòmsi li pa timoun ankò, paske depi zam nan nan men, kèlkeswa moun li ye a, li te mèt yon timoun 18 an, depi l gon zam nan men l, avèk zam sa a ki nan men l nan, li se gwo towo, mezanmi, avèk zam sa a. Se konsa la, daprè enfòmasyon, misye ap pale, misye ap vann sekrè baz la la, paske w konn depi nèg la nan men lapolis, pa gen anyen l p ap pale. Depi nèg la nan men lapolis, pa gen anyen l p ap di, mezanmi. Se konsa bagay yo ye. Nouvèl yo an detay, mezanmi, nouvèl yo an detay. Nou pa konn ki pwent pou nou manyen ankò, paske tèt nou fè nou mal avèk pwoblèm peyi Dayiti sa a. Mezanmi, nou menm n ap viv aletranje, men se kòmsi m te ka di nou, se kòm se peyi nou ki gen pwoblèm. Mezanmi, nou poko konnen kot sa prale, paske ofiyamezi, mezanmi, se tande n ap tande yon pwoblèm ki pi rèd. Ofiyamezi, mezanmi, nou poko konn sa k ap fèt, mezanmi. Èske lame sa yo ki antre nan peyi Dayiti a, mezanmi, èske n ap jwenn yon solisyon? Èske se pou gwoup 400 mawozo nèg sa yo vini an Ayiti senpleman? Non, nèg yo pa ka vin pou gwoup 400 mawozo senpleman. Genyen Izo Vilaj de Dye, genyen chèf Ti Lapli k ap dirije Gran Ravin, genyen ti nan Ti Bwa, chèf gang nan Ti Bwa, tout ti gang sa yo ki enpeche pòv malere viv la, tout ti gang sa yo, se pou leta ameriken ta vin fè yon pwòpte nòmalman pou di ase pou desitire tout bandi ki a zam, pou dezame tout bandi a zam, lè sa a nou ka jwenn yon solisyon nan peyi Dayiti, lè sa a nou ka rale yon souf nan peyi Dayiti, paske jan peyi nou prale la, mezanmi sa bay lapèn, jan peyi nou prale la, sa bay tristès, paske nou wè nou pa gen peyi ankò mezanmi, paske nou wè Ayiti fini, Ayiti fini, Ayiti nan dlo, Ayiti fini kou yon kreyon mezanmi. Mezanmi sa fè lapèn, sa fè lapèn. M ap mande, èske lame ameriken sa yo ki ateri an Ayiti jounen jodi a, se pa pou gwoup 400 mawozo pou nèg yo vini senpleman? Genyen gwoup G9, nou gen Jeneral Babekyou, daprè enfòmasyon ki fè konprann li menm se sosyal l ap fè, li pa janm fè yon kidnapin, kòmsi daprè Babekyou sanble li pa janm kenbe yon zam pou l touye yon moun menm nan lavi, paske li menm li deklare w li pa konn fè kidnapin, l ap di w li pa konn fè sesi, l ap di w li pa konn fè yon seri de bagay, li pa konn fè yon seri de zak malonèt, paske li di w li menm, mwen menm Babekyou, li frape lestomak li, se sosyal li konn ap fè, yon pakèt bagay. Èske se pa bandi ou ye? Si jounen jodi a, jounen jodi a, jounen jodi a, mezanmi, men m ta mande pati nèg sa yo, pati gwoup G9, pati gwoup 400 Mawozo, pati gwoup Gran Ravin ki gen nan tèt li se Ti Lapli, pati bann gwoup Izo Vilaj de Dye, mwen daprè enfòmasyon nèg sa yo, nou mèt di se voye yo voye nèg sa yo al fè, nèg sa yo se ti bann a pye yo ye. Apre lame ameriken an ta fin fè yon pwòpte nòmal, yon pwòpte jeneral, m ta mande pou nèg a kòl yo, pou yo pase anba grif la tou, paske se nèg a kòl yo ki met peyi a nan sitirasyon l ka ye jounen jodi a, se nèg a kòl yo k ap bay nèg sa yo zam, se nèg a kòl yo k ap founi nèg yo lajan pou fè yon seri zak malonèt, yon seri de pwopo. Dezyèmman, se leboujwazi tou ki gen peyi Dayiti nan eta l ye jounen jodi a. Paske kot ti malere sa yo ka jwenn kòb pou y achte zam sa yo, zam sa yo k ap vann konbyen mil dola an ameriken, nèg sa yo gen bwat dèyè bannann yo. Paske si Leta ameriken ta vin fè yon bagay serye vre, se gen kesyon ki pou poze kote nèg sa yo jwenn zam sa yo. Gen kesyon ki pou poze tou pou yo ka konnen kote nèg sa yo jwenn tout materyèl sa yo ki nan men yo a. Nèg yo la bandi, nèg la gen machin ofisyèl tout espre pou l al fè zak malonèt, pou l al fè yon seri de pwopo ki pa bon nan je sosyete a. Mete manman pitit nan kriye, mete ti pòv malere yo nan kriye, mete pitit sòyèt yo nan kriye. E sa se yon vèksan li ye kote pou pòv malere a brase lavi li, pou l chache manje timoun yo, lajan inifòm nan, lajan lekòl la, se nan lari a pou pòv malere a chache l, men akòz pwoblèm peyi nou ki ensekirite, moun nan tou pa ka soti, ni l pa ka soti. Paske si l soti, y ap kidnape l, nèg yo pa respekte. Atò chany nèg yo kidnape nan peyi Dayiti, pa gen moun ki epanye nan peyi Dayiti mezanmi. Li lè li tan pou sa chanje. Kalte zam ki nan men nèg sa yo, podyab ti polisye yo pa gen zam sa yo nan men yo pou yo fè aksyon, pou yo fè zak malonèt, pou yo mache vòlè afè moun. Se boujwazi yo, se leta yo ki gen peyi a konsa. Se depite, se senatè, tout nèg ki fè ap, ki chèf nan peyi Dayiti, se yo menm ki mete nèg yo ap fè zak malonèt sa yo, se nèg sa yo ki gen nèg sa yo nan ap fè zak malonèt, ki mete peyi a an tristès, ki mete peyi a an lapenn, nou poko konn kote pwoblèm sa a soti. Se pa nou menm on sèl ki nasyon, gen lòt nasyon k ap swiv nou lè nou fè zak malonèt sa yo mezanmi. Haa! Ayiti, Ayiti, mezanmi, sa fè lapèn anpil. Men m ta mande, sa Lanmò 100 jou li menm, kote Lanmò 100 jou ap fè? Paske men yo pran ti nèg sa, apèn misye gen 20 tan, men misye kòmanse ap depale la. Daprè enfòmasyon nou konnen, misye di li wè 17 misyonè ameriken yo. Kote Lanmò 100 jou mete 17 misyonè ameriken yo, se pa dèyè simityè Kwadèboukè a 17 misyonè sa yo ye. Men yo pran misye la, men misye li menm li toujou pote yon 9 milimèt nan baz la. Kounye a la, lapolis kenbe misye an otaj, misye ap depale. Ebyen mezanmi se la map mwen prale map kite nou pou nou vin abòne an mas kote enfòmasyon an ye mwen menm Black Pierre map chachel.